Tami, m te di w sa deja, sa w mande m nan se yon bagay ki vrèman enposib. Nètman enposib, enposib ke m pa kapab fè sa ke w vle a. Ou rele mwen, ou fè m konnen ke ou malad, ou pa twò byen, m fè emèjennsi m kouri vin jwenn ou. Poutan se avèk aksyon sa ke w reyaji sou mwen. Ok, Nèva. Fwèt chita. Men non. Alex, Kisa mennaj mwen gen m pa gen? Se pa sa ke m di, m pa janm di ke mennaj mwen gen yon bagay ke w pa genyen, se pa sa, tout fi se fi. Gade m byen pou wè. Wi m wè w. Ou wè mwen? Gade. Ah, m wè w. Ou se yon bèl moun, ou trè bèl. E m pwomèt ou, e mwen kwè ke w ap jwenn moun pa w la. L ap vin sou chimen w. M di w, lanmou se pa kòmsi ke. Se kòmsi ke se yon machandiz ke ou kapab achte, ou di ou kapab fè avèk vyolans. Lanmou se de kè ki ini ki fè sa. Poukisa ou pa aksèpte fè sa pou mwen an? Gen anpil moun tou ki renmen w, ki fou pou ou, men poutan ou pa janm ouvri kè w, ou pa janm ouvri zye w pou bay yon chans tou. Men. Kòm ou te di mwen ou pa t twò byen, m fè emèjennsi ke m vini. Poutan se yon lòt ide ke l te ye. M oblije ale. Silteplè. Ah. Fanmi, si se pou zanmi, m ap toujou la pou ou. Ale. M ap toujou ret zanmi. Silteplè, ou mèt ale. Ale! Ben ok. Bondye. Ma fille chérie. Manmi. Ou pa konnen avan yè, pandan m ap pase nan riyèl bò kay Bèlou, m rankontre yon jèn jan. Jèn jan, manmi? Poukisa w etone konsa bebe? Men sa fè lontan manmi m pa janm tande w pale m de yon bagay konsa. Se pa pou mwen cheri, se pou ou. Pou mwen manmi. E poukisa? Genlè w fache. M gen rezon pou m fache manmi. Bon m te gentan pale w de yon moun m gen nan vi m deja. Ou pale m de yon moun ou gen nan vi w deja? Wi manmi. Enben si w wè sa e sa m di a se li k ap pase. Epi si w wè sa manmi trè byento la li gen pou l vin la. Ki kote? Bò isi a. E vre? Enben mwen menm se moun m chwazi pou a e li k ap pase. Ou kwè tande sa m di w lan? M pa tande. Ou pa tande? Enben m bezwen wè sa. Si se mwen k ap deside pou ou oubyen si se ou menm k ap deside pou mwen menm. M bezwen wè sa. Epi an palan de sa tou manmi, m te gon bagay m te di w trè lontan tou wi. Pale non m ap koute w paske w deja gate san m la. Manmi, ou ka fè yon ti pale m de papa m manmi? Papa w? Wi manmi. Ou bezwen pou m pale w de li? Wi, paske tout ti zanmi m yo toujou ap mande m kòman sa ye si m poko janm kapab konn papa m toujou. Pran sa ti go cheri m ap pale w de li tande. Manmi, menm yon foto w ta moutre m manmi. Non m ap gentan pale w de sa cheri, pa fatige w. M ap pale w de li. Lè wè lè m ap pale w de papa w la, w ap kontan. Se pa ou menm ki pral vle mande m pou papa w. Ou kwè w tande sa m di w la? M tande w manmi. Se mwen menm k ap rele w, k ap mete w chita, epi m ap eksplike w de papa w, kòman w fè ou pa wè papa w, ou pa rekonèt papa w. Men se pa ou menm, pa fatige w cheri. M ap gentan ba w tout bagay, tout esplikasyon m ap gentan ba w tout. Tande? Ebyen, manmi ou pa ka ban m non papa m tou manmi? M ap gentan pa, bon sa w gon cho konsa, se pa mwen k ap pale w, mwen menm k ap pale w, m ap gentan di w tout bagay tande cheri. Pa fatige w, m ap pale w li tande. Dakò manmi. Ebyen ok cheri. Dakò. Mami? Mami? Sipriz! Sipriz? Kot sipriz la? Alex, je te présente Mami. Mami, je te présente Alex. Enchantée de te connaître, chérie. Alors, c'est tout un plaisir pour moi, chère madame. Je suis Magdala, la mère de Véronica. Je réponds au nom de Docteur Alex, l'amant de Véronica. Véronica, laisse-moi. Mami! Véronica! Fè isit. Alex, ici c'est ta maison, ok? Faites comme chez toi. Isit la, c'est ma maison. Chita, mesye Alex. Alex, pale m de ou non. Kiyès ou ye menm? Bon, jan ou di an, mwen se Doktè Alex. E m ap viv avèk yon kouzen m. Nòmalman, e m ap travay. An gwo, se konsa. Kote fanmi w? Bon, fanmi mwen pa Ayiti. Wi, vre. Yo pa isi. Ou gen madanm? Bon, m panse si m te gen madanm, m pa t ap la aprèmidi an. E pitit? Non, mwen pa ko gen pitit. E vre? Bon, m ap tou pwofite w di w sa. Wè Venorika, se de grenn je nan tèt mwen. Li menm sèlman ke m genyen. M p ap asepte yon moun vin la, vin ap fè l pase mizè. Vin ap fè l wè tout bagay ke l pa t sipoze wè. Manmi, ban m di w, m pa konn si Veronica di w sa, mwen renmen Veronica anpil. E vre? Mwen renmen Veronica depi premye jou ke mwen te rankontre Veronica a. Se kòmsi se yon moun ke m te gentan konnen depi 10 ans de cela. E vre? Ebyen mwen m tou di w sa, si w konnen w ap vin pran pitit mwen an pou fè l pase mizè, avè w m ap jwenn. Bon, m pwomèt ou ke m p ap gen lòt fi se sèl Veronica ke mwen chwazi, ke kè mwen vle. Ha! Se konsa yo toujou di. Se konsa yo toujou di. Avè m w ap jwenn. Sa sèlman m gen pou m di w wi. Ok Alex, Veronica poko prè pou l renmen. Ou tande sa m di w non? Li poko prè pou l renmen. Men manmi, Veronica di m ke li gen 21 an. Non, li poko prè pou renmen. Ok Alex, se te yon plezi pou m te rekonèt ou. Dakò. Mèsi. Sa k regle menm kòman nèg ye? Bon. Di m non. Kòman ye menm? Gras a Dye, nèg anfòm, n ap bouje piti piti, ou konprann sa ka ale timidman. Ou konprann? Di m non epi ou menm kòman sa ye menm, sa k Ah men doktè, ou konnen. Nou la, jan ou wè, jan bagay yo te ye a, ou konnen. Nèg ap fè ti efò, ou wè sa m di w la menm. Men ou konnen nou fè yon pakèt tan nou pa janm pale, m pa konn sa k pase, m rele w sou rele m pa ka jwenn ou, di m. Monchè, doktè, e pa fòt nèg, telefòn mwen te vin gen pwoblèm, m pèdi yon pakèt kontak doktè, bon ou wè menm kontak ou m pèdi, pakèt lòt moun ankò. Ay di la menn. Sa fè yon pakèt tan doktè. M wè w fre, w ap kale kò w nan vil la, kòman, di m non madanm, ou marye, ou gen pitit deja, di m, di m bagay sa yo, paske m konnen w pa t jwe depi lontan papa. Podyab, ki bwa sa? Monchè nèg pa ko gen madanm, ni pitit, tou sa yo. Bon, m kapab di w, nou gen yon ti zanmi, yon ti menaj. Ah! Bon, ban m al pran yon bagay la pou nou bwè, sa fè lontan men. Bon, ou konnen mwen m pa yon moun ki twò fò nan alkòl. Ah monchè doktè, yon sèl ti vè, ou konprann e lakay mwen ye, nou gen lontan n pa wè, jodi a fò m pran sa avè m. Ben, pa gen pwoblèm. Ah men san pwoblèm, san pwoblèm, ok doktè. Ah, m pa konnen doktè, w ap pran yon bagay avè m. Ah bon, ou konnen, ou oblije. Ah, sa fè lontan papa. Depi lontan m konnen w toujou konn di swa w. Ah, m fè yon poze sou bagay sa yo, pase ou konnen. gen bagay enpòtan nèg ap regle. Kounye a, ti bagay sa yo, nèg anvi mete yo sou kote, wè sa m di w la, gen lòt bagay pi enpòtan pou nèg regle. Pandan m ap di sa, doktè a, rankont sa a, m t ap tann li lontan, papa. Paske gen yon pakèt bagay pou nou pale, men. Tankou kisa? Tankou kisa? Ah, monchè, doktè, pandan bout tan sa ou wè nèg fè nou pa rankontre la, papa. Pakèt pwoblèm, wi, man. Pakèt pwoblèm. M panse kounye a ou nan vil la, mwen menm m la, m panse nou ka gen plis tan pou nou kreye, pou nou pale. Wi, men ou konnen nèg pa vin pou fè anpil tan nan vil la, sof ke nèg a la rechèch, wè sa m di w la, e jan, paske vini m nan vil la, e yon bagay enpòtan, vrèman enpòtan, nèg vini vin regle, wè sa m di w la. Konprann. Enben, m panse n ap pale, pa gen pwoblèm non, n ap pale. Oh, a, men nou la, pandan m la, fò nou, n ap degaje nou pou nou wè pi souvan, doktè, wè sa m di w la, pandan ti tan m ap fè nan vil la la, wè. W ap ka pase m vizit tou, mwen lè m gen tan, e m ap fè w konnen pou nou ka pale men. San pwoblèm, san pwoblèm, doktè. Ebyen, mwen m oblije m ap met deyò, papa. Ah, pa gen pwoblèm non, doktè. Fòk nou wè, paske gen bagay pou nou pale wi, doktè. Gen bagay. Pa gen pwoblèm non. Oh, frè pam, sa gen la? Anfòm wi menn. Bon, poze w la. Trankil. Ah, e sou zòn nan w rete? Devan la m rete, nou toujou nan street la la. Sa fè kèk jou la m wè, ou konnen m pa souvan nan zòn nan, kounye a la m remake w nan zòn nan la, e sa k fè m rive la m mande w sa. La e bon pa m, nou toujou poze. Ah, ok, ok, ok. Aprè sa w poze w papa. Trankil. Trankil. Ah, monchè, m pa.